Jodi a nou nan lokalite anndan Reno, Sou dig. Sou dig bò Laravin, n ap fè w viv kòman depi apre pasaj tranblemanntè a, e kòman e nan ki sitiyasyon popilasyon sa ap viv depi apre pasaj tranblemanntè la 15 out. Se avèk tristès n ap wè ke moun yo ap viv toujou anba tant, anba tela. Bon, n ap fè w viv kòman moun nan zòn nan ap viv. Se nan dlo a yo fè bezwen yo, se menm dlo sa tou yo itilize pou yo bwè. Bon, n ap fè w viv kòman sa ye sou platfòm Rezo Nòdwès. Ou se yon pèsonaj, depi apre pasaj tranblemanntè la, èske se nan anba tant w ap viv depi apre pasaj tranblemanntè la? Wi, se anba tant n ap viv la. Kraze kraze vye kay nou, se anba nou rete. Nou rete lè annik pase pran nou, sou pran nou, anyen pa mache. Epi lè nou rete la, nou wè yo p ap ban nou anyen. Ti kay la te leta li, yo rete sou jiska pou m te ka di w mo wi, Leta pa anyen l ap fè pou nou la, nan moman sa la. E ou menm antanke pè de fanmi, nou konnen ke reouvèti lekòl lan li gentan pedale, nou sou prèske pral antre sou twazyèm semèn depi lekòl la reouvè. Kòman ou jere timoun yo nan kesyon lekòl? Bon, fanmi pa konnen mwen ka ale la. Mwen gen yon pòs la ki ka ale la, se pa kwa ale la. Se la nou ka ale, mwen se nan si bon te ka di m pa mete nou, pa di m ale la. Nou vle mwen kounya la, pa kapab. Men si w ta gen yon mo ke w ap voye, yon mesaj ou t ap voye bay enstans ki konsène yo, kisa l t ap ye? Enben, yo voye, se pran nou, se pran nou. Si yo ta wè, yo ta fè n kado yon bagay, yo te ka pran nou deja, yo te ka fè n kado. A fòt ke si, paske nou pa ka pran kado, nou pa ka bay pou yo. Se yo ki vle fè fwa, te di y ap fè nou kado. Yo pa ban nou tou. Sou dig bò kaka la. Yo ban nou, nou di yo mèsi. Sou dig bò kaka ravin nan nou rete, nan abri solèy, lapli pa lapli. E la nou ye depi apre goudou goudou n ap pase mizè, nou menm nou pa janm jwenn anyen. Gen tout kote, gen kote k benefisye, nou menm nou pa janm jwenn anyen jiskaprezan nan lapli, nan solèy n ap viv bò kaka ravin. La nou menm, nou nan abri sa yo, n ap dòmi nan lapli seren, nou pa janm jwenn yon je k voye je sou nou ban nou sirèt. Ban nou sirèt, pa janm ban n anyen, nou la n ap pase mizè jiskaprezan. Nou la, nou pa janm jwenn yon moun ki voye je sou nou, n ap dòmi nan lapli, nan seren. M gen 2 pitit, m rele Michelet Jean, m gen 2 pitit jiskaprezan. Men nou okouran tou ke OIM te gen yon pwogram 4 woz. Èske yo pa vizite nou nan zòn nan pou pote lamen fòt ban nou bay sa? Anyen menm, ditou, ditou, ditou. Nou pa janm jwenn sa menm. Nou pa jwenn reprezantan OIM, reprezantan, m te ka di ke reprezantan pwoteksyon sivil ki pase nan vizite nou nan zòn nan? Non, sòf ke yo rive nan galèt devan nou menm nou la, yo bliye si n la, yo pa janm pase la menm. Vle di ke depi apre pasaj tranblemanntè la, ke jouk la nou la? Wi, jis apre nou la n ap pase mizè. Men nan ki sa w viv menm? Men m se yon nèg, m gen 2 pitit, m gen madanm, pitit, se nan waf m konn travay, se travay m ye, siman m konn debake. Siman konn debake. Depi lè sa, ke depi lè waf la pa fonksyone, ou pa, ou pa, ou pa. M pa fonksyone, m pa bouje. Dakò. M gen 2 pitit, m rele Michel Jean. Wi, kisa w t ap mande otorite yo? Mwen m ap mande otorite a, men fò m ta jwenn yon kout men kanmenm, paske depi anba, apre 2 janvye m la, m gen 2 pitit, m pa gen anyen pou m ba yo la, m pa gen anyen pou m ba yo. Se te yon plezi. Zòn Jibile se yon zòn kote ke apre pasaj, m te ka di ke apre pasaj tranblemanntè la, moun nan zòn sa te sibi, kòman sa ye bò kote pa nou e kòman n ap viv depi apre pasaj tranblemanntè la? Bon, depi tranblemanntè a, wè kòman n ap viv la, wè ti kay, ti kounouk n ap fè, ti abri nou n ap pare, men nou pa jwenn okenn leta vin vizite nou la. Leta nou rete sou kont Bondye. Ou di ke yo te sou kont Bondye, nou konnen ke tranblemanntè a te tan prèske gen, ki te tan gen 1 an e kèlke mwa, e nou konnen ke kòman nou viv nan lokalite a, kòman nou bwè dlo, e ki tip de dlo nou bwè, kòman ou viv menm? Bon, jan nou viv la, se sèl Bondye k ap gade nou la. Pase nou pa wè ni devan, nou pa wè ni dèyè. Ti gout dlo w ap bwè, dlo te konn vann 10 grenn dlo te konn vann dola, kounye a w ap 2 grenn dlo w ap achte pou 25 goud. E se kay ou te kraze nan tranblemanntè a? Tout bagay kraze, wè kounye a kisa m ap fè la, mwen menm sitiyasyon sa m ap fè Ou rete sou kont Leta oubyen ou rete sou kont Bondye? Bondye. Leta li menm. Bon, kounye a m di w Leta li menm, menm pase pa janm pase wè nou la wi. Yo pa pase wè nou. Yo genlè pa konn si nou mesye. E nou okouran ke te gon pwogram OIM ki te vin nan abri yo, e kòman sa ye menm? Bon, OIM nan li te pase, men yo menm yo pase, yo pa ban nou anyen. yo pase al anba Reno, yo bay, al bay sou tèren lòt bò, y al ka papa Lima yo bay. Al Rabi, yo tout kote. Yo te pran nou, nou tout. A nos jours, nou pa janm wè kenn leta pase nou di nou bon nou tout kote oubyen nan tèl biwo, nou pa ko janm jwenn sa yo. Dakò, men. Tout kote, donk yo te fè inyon ak lòt moun, yo te bay kat, yo te bay ti kat wouj. Yo te ba yo, kounye a yo pa pase, te gen yon ti mwayen yo pral ban nou. Nan sitiyasyon yo, yo te gen yon mwayen ban nou, yo pa janm pase konsa. Dakò, se te yon plezi. Ou se yon mère de famille, depi apre pasaj tranblemanntè a, ki kote w ap viv egzakteman? Bò isit la, mwen pa t bò isi a non, mwen te Senlwi disid, nan menm ti bagay sa yo. Kounye a yo vin leve moun, yo pa t ba moun anyen. Kounye a m vin bò isi a, paske depi m timoun mwen Okay, mwen m pa gen kote pou m rete kay moun mwen t ap fè ladesant. Kounye a mwen m vin pran twòp imilyasyon, m wè tout moun ap chèche yon kote bò isi a pou yo fè yon abri, m vin la pou m fè yon abri pou m viv, m goumen ak. Vle di ou menm se pa tranblemanntè a k mete w deyò? Wi, se tranblemanntè a k mete m deyò paske se nan yon kay mwen te ye Senlwi, kay la vin kraze. Kounye a mwen te vin fè yon abri sou yon tèren, kounye a yo vin di tèren an pa yon tèren te kòmsi ki lib. Wi, kounye a yo vin leve moun, men nou pa t jwenn anyen. Kounye a mwen vin desann isit. Paske se isit mwen te leve depi timoun, se koz fanmi manman m ki fè m te moute Senlwi. Kounye a mwen just retounen isit. M te nan fè ladesant pa dèyè a, avèk pa dèyè konsa. M vin pran twòp imilyasyon, m jwenn tout moun ap fè ti abri a, m just chèche yon kote la, m rete tou. Men timoun sa l al lekòl? Non, l pa al lekòl non. Kot papa timoun nan? Papa a pa avè m, li pa ede m tou. Li pa ede. Vle di, kisa w ap mande enstans konsène yo ki pa gade, ki pral tande kri sa? Bon, m ap mande popilasyon an ede m avèk timoun nan, ede m chèche yon kote pou m rete. Bon, m pa konnen jan yo kapab ede m nan paske se pa la ke m ta chwazi viv. Se yon sitiyasyon ki mete nou viv la, m fè Bondye, m aksepte men si ke nou kanpe pou nou ede m, m ap mande pou nou ede m ak de bwa osi, paske se nan pwoblèm mwen ye ki fè m la. Dakò, mèsi. Ou se yon moun ki andikape, èske andikap sa se apre, se pasaj tranblemanntè a ke blòk ta tonbe sou ou, ke ou ta resevwa de pyè, kou, bagay sa yo, e blòk te ta tonbe sou ou, èske se pandan pasaj tranblemanntè a ou vin paralize? Non, depi avan sa. Depi avan sa. Wi. Vle di ke depi apre pasaj tranblemanntè a, ki kote w ap viv? E la, e depi lontan, e la m ap viv. Lè epòk m te vin resevwa kou sa, m te konn travay nan kawach, bò sa Senlwi. Te vin pran nan limyè depi lè a, depi an 2015, kounya m arive andikape. Ok, nou, ou di ke w ap viv nan lokalite a trè byen depi lontan, men ki kote w ap viv depi apre pasaj tranblemanntè a, paske nou remake ke nou bò tant ou la, èske se la w viv? Wi. Se la w viv, e ak kiyès w ap viv nan kay la? Mwen ak yon ti patnè, nou prale bèl bwa. De kisa w ap viv menm depi apre pasaj tranblemanntè la? Bon, m ap viv kòm etranje, sa yo gen yo fè m bagay, m santi m pa gen moun, m pa gen fanmi. Sa k posib menm ti bagay tenis m ka koud, m degaje m fè ti sa manje men apre de sa pa gen anyen ankò m fè ankò. Ok dakò, se te yon plezi.